Bonjou, bonswa tout moun. E maten an nou nan Débat de la diaspora haïtienne. Kòm nou kapab wè, nou gen de militan ou de sitwayen avè nou nan deba a. N ap jis prezante yo e y ap di nou kòman yo rele e kiyès yo ye. Bonswa e bonjou a tout moun, nou kontan e maten an pou nou ansanm avèk tout moun nan deba de la diaspora. Non pa nou se Alexis Daniel e nou la pou nou pote limyè e pale sou tout sa ki gen nan aktyalite a. E se yon gran kontantman pou nou la maten an. Bonjour, bonsoir a tout moun kap tande emisyon sa nan moman sa. Se yon plezi pou nou jodi an pou nou nan deba de la diaspora. Paske nou pa ka rete nou menm ki nan diaspora a, nou rete konsa san nou pa gade istwa peyi nou, kòman peyi nou ap degrengole. Diaspora yo gon yon mo pou yo di. Se sak fè maten an nou reyini ansanm pou nou ka pale de deba peyi an ki prale nou pa renmen fonksyonman. Nou menm nou pa ka rete imobil nan dyaspora. Se sak fè nou la maten an. Bonjou e bonswa a tous e a tout. Non pa mwen se Wilner Valzer, se yon reyèl plezi pou m la ansanm avèk nou pou m fè pati de deba de la diaspora haïtienne. Mèsi. Ankò yon fwa bonswa e Maten an, pa bliye ke nou nan Deba de la Diaspora. Deba de la Diaspora se yon emisyon nou mete sou pye ki gen pou devwa, ki gen pou misyon e sansiblize, edike e la diaspora ayisyèn an jeneral. E kòman nou kapab òganize nou depi peyi kote nou ye a pou nou pote yon repons avèk dega e sitiyasyon peyi nou. Alò, maten an nou gen plizyè sijè, gen anpil sijè ki an aktyalite. E gen yon sijè ke nou wè mesye yo, yo vle politize l. E nou menm antanke sitwayen k ap viv nan dyaspora, nou konnen ki enpòtans sa genyen lè ou gen elektrisite nan peyi ou e ki enpòtans, ki wòl li jwe. Alò nou menm nou vle fon deba sou sa maten an pou nou sansiblize de medyè e de sitwayen tou ki ta vle politize jan de aksyon sa yo ke nou wè leta ayisyen ap pran, ke se desizyon ki vrèman enpòtan pou popilasyon an, nou menm n ap eseye fè entèvansyon nou sou sa pou volim politizasyon an pa rive kouvri dosye sa a pou yon jwèt. Alò, nou pral, chak moun ki la a pral bay opinyon yo sou tèm sa a. Alò, m espere ke nou satisfè. Byen, kòm nou konnen ke zafè elektrisite ann Ayiti se yon dosye bwilan ke li ye depi de yon nonb dè tan. E ke an prezidan Jovenel li parèt avèk pwoblèm sa a ke ki ap fè fas nan peyi a, zafè kouran elektrik, e ke nou gen dè envite ansanm avèk nou la, ke nou menm pèsonèlman nou ta renmen e ke yo bay pwennvi yo sou sitiyasyon, sou pwoblèm sa a, e ke peyi a gen yon nonb dane ke li ap travèse. Une fois de plus, m di nou bonjou. Se yon plezi pou nou la maten an, pou nou kapab pale, pou nou kapab defann enterè peyi a. Nòmalman, nou konnen pwoblèm elektrisite sa, l ap repete chak jou, men pa gen yon desizyon vrèman ki pran. E nou konnen nan yon peyi, depi pa gen elektrisite, premye sa nou wè, se sa k rele ensekirite. Paske se yonn nan bagay ki pèmèt gen plis aksyon ki fèt nan peyi Dayiti. Mwen menm, sa m ta renmen di maten an, nou menm ki nan dyaspora, kèlkeswa kote nou ye nan peyi nou ye, mwen ta renmen nou leve kanpe, nou mete tèt nou ansanm pou nou wè kisa nou ka fè pou peyi a. Nou p ap chita sèlman pou nou di prezidan responsab, non prezidan pa sèlman responsab, nou menm nou fè pati de pèp ayisyen an tou. Kounye a se chèche kolabore nou ansanm pou nou konnen kòman nou ka mete men nou ansanm pou nou wè si n a fè yon bagay pou pèp ayisyen an k ap soufri. Nòmalman nou konnen lè pa gen elektrisite ki danje sa genyen sitou pou timoun k ap etidye yo. Se youn nan bagay ki koz w ap wè timoun nan ka gen 5 a 6 an li pote vè bonè, poukisa? Paske n ap soufri de yon koze pa gen kouran ann Ayiti. Men poukisa la an Dominikani ki tou prè nou an, yo fè efò? Poukisa nou menm tou pèp ayisyen nou pa mete tèt nou ansanm pou nou wè kòman nou ka devlope Ayiti? An nou mete tèt nou ansanm, tout moun ki deyò yo, an nou fon chèn de solidarite. Nan l'union fait la force pou nou sove peyi a. Alò mwen menm sa m wè nan entèvansyon nan entèvansyon lan se ke se politizasyon dosye a. Ke s on reyalite l ye, Leta peye vrèman, men kouran pa rive jwenn moun yo. Men nou yon sektè, yon gwoup moun nan peyi a ki vle politize tèm nan. Se la pwoblèm nan ye a. Alò, kesyon ke n ta sipoze poze tèt nou, poukisa yo gen enterè politize l? Èske depi oparavan ke, èske se pa yon tèm ki te deja politize, politize? Le poukwa paske avan 86, te gen kouran nan peyi a. E pa la swit, te vin pa gen kouran nan peyi a. Varreux, li te la deja, te konn gen kouran. Men a la minit ke Leta ayisyen pran desizyon yo privatize elektrisite a, ki sa k pase? Nou wè ke vin gen yon bagay yo rele machandaj e ke sektè prive a, li ap fè avèk gouvèneman an oubyen avèk Leta ayisyen. E nou pa ka konprann a ki enterè, a ki tit ke Leta ayisyen, oudimwen moun prezidan alepòk la te pran desizyon pou l privatize izin Varreux a. Epi, kòmsi m ta di w ke se yon enstitisyon ki pou Leta, ki ta dwe pwodui enèji pou pèp ayisyen an, epi Leta deside li pran li vann li, oudimwen li privatize li avèk yon sektè byen detèmine, e ke se Leta ankò k ap peye sektè sa a. Alò, se yon ansanm de kesyon sa nou te ka poze, pou ki rezon? Lòt kesyon ankò nou te ka poze, poukisa ke se kounye la a, aprè Jovenel la pral atenn 3 zan nan manda l la, yo pran desizyon ke pou yo sezi izin Varreux a, e kontra li date de yon nonb de dat. Gon ansanm de kesyon ke nou ta sipoze poze de fason aske pou nou kapab jwenn egzakteman èske li politize, oudimwen èske li pa politize? Èske yo pa itilize, èske se pa paske pwoblèm politik peyi a genyen an, epi tou y ap sèvi avèk pwoblèm kouran an tou pou chak moun defann enterè yo. Alò gon ansanm de kesyon pou n poze, pou n wè egzakteman, pou n fè limyè e pou moun k ap gade yo ka konprann èske se a bon pwen oubyen a yon movèz entansyon ke tout sitiyasyon sa yo y ap pase otou de Varreux, espesyalman otou de elektrisite a. Nòmalman, lè jan de sitiyasyon sa yo prezante nan peyi a, pa gen lòt sektè ki peye konsekans lan, se nou menm pèp lan. Youn nan bagay ke nou ta renmen fè, se ouvri zye pèp lan tou. Paske pèp lan li menm li gen patisyon pa l pou l jwe nan sa k ap fèt la. Nou pa ka chita chak jou kòmsi tout sa yo ban nou manje, tout sa yo ban nou bwè epi pou nou asepte l. Non, fò pèp la mèyè louvri zye l pou wè sa k ap pase, paske pwoblèm k ap pase nan peyi a la aktyèlman se yon pwoblèm, yon kesyon denterè pèsonèl, pa gen moun k ap defann pèp la. Ki sa k pase? Ki sa k genyen ke moun yo pa ka mete tèt yo ansanm pou yo bay pèp la kouran? Men poukisa tout pwoblèm sa yo k ap pase se nou menm pèp la k ap soufri? Bon men sa m ap mande nou jodi an nou menm pèp lan, li lè li tan pou nou ouvri zye nou pou nou konprann sa k ap pase a. Paske li trè enpòtan, nou gen patisyon pa nou pou nou jwe. Se pa chita chak sa yo ban nou manje epi nou asepte manje. Gon lè tou fò nou di manje sa nou manje l twòp, nou pa ka pran l ankò. Donk, mwen, m ap salye dyaspora a, e mwen te di nou sa, mwen kontan pou nou touche tèm sa a ki vrèman enpòtan. Donk, kolaboratè nou, Raphaël, talè a te fè yon bèl apwòch pou l te montre nou ke èske devlopman oubyen pwogrè nan yon peyi li nòmal pou yo politize l? Non. Mwen menm se sa a ki pwoblèm mwen. E pwoblèm enèji an Ayiti, m toujou, lè m ap pale de li, mwen toujou wè mesye, anpil nèg mechan Ayiti, e depi nan fè kontra yo, paske m toujou di sa, ou pa ka fè politik ak pwogrè oubyen ak devlopman. Depi w ap fè politik avèk devlopman, ou antre nan demagoji dirèkteman. Paske youn nan bagay nou pral wè nèg yo fè, si yon prezidan vini, li deside oubyen li vle fè tèl pwojè, li vle peyi a devlope nan tèl pwojè. Pa egzanp, nou gen de tèm klè m kapab pran. Nou genyen èks prezidan Martelly ki toujou ap pale de edikasyon gratis ke l te voye, ke l te preche diran tout manda l la. E jodi a, anvan mesye a ouvè bouch li, li di w si yo te dakò edikasyon gratis la, jodi a se pa t la a nou t ap ye. Depi prezidan Jovenel moute pouvwa a, l ap preche kouran, kouran, kouran. E ou jwenn gen de sektè k ap di manti, manti. Kounye a menm m bezwen konnen, èske lè w nan yon peyi gen yon lidè k ap preche yon bagay e li bon, se yon kouran, se yon bagay tout peyi aktyèlman la a genyen. E